Bonjour, monsieur Calibre. Je m'appelle Tonton Bicha, celui qui vous dérange. Ah, mezanmi, tout moun yo, fò m di nou ke il suffit d'écouter quelqu'un pendant quelques secondes pour cerner son niveau d'éducation, hein. Quelqu'un qui utilise des mots ronflants. Pa vin kaka nan kwi moun. Kaka, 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 kaka. Et c'est pourquoi qu'on dit ce sont les tonneaux vides qui font toujours plus de bruit, hein. M panse se yon moun ki te gen bagaj entèlektyèl, men jodi a m wè Kalib sou fek, hein. Kalib, ce n'est pas de la bouffonnerie, hein. Il faut faire la différence. Se pa pandan w wè mo yo nan diksyonè a pou ap itilize yo, konprann, e sa e la. Atansyon, y ap ri w paske il y a des gens qui savent, hein. Ekoute, paske fò w pa pran Ayisyen pou des idiots, kòmsi w ap pale, ou konprann, de gaspiller de l'air comme du vent, et par la fenêtre. Il faut faire attention, Calibre, hein. Calibre, l'art est libre. L'art est libre dans tous les pays libres. Ok? Pa gen kesyon de fò m te mande otorizasyon a yon kolon pou m te antre nan rap. Men, lè w t ap fè dread ou, Kalib, èske w te mande Lòlò Boukman Eksperyans otorizasyon, Kalib? Hein? Kalib, men lè w t ap pèse nen w, èske w te mande medam yo otorizasyon, Kalib? Sa k pi rèd la, m pa ka di l fò pou moun pa tande, men lè w t ap pèse lonbrit ou an, e Kalib, pawòl la pale nan baz, èske w te mande medam yo otorizasyon, Kalib? W ap fè m fache, Kalib. Nous sommes libres, Kalib. Lonbrit la, hein, ka. La colonisation, c'est banni, ça fait longtemps. Byen ke m wè nou vle tounen avèk esklavaj an Libi, men sa p ap pase, hein. La colonisation du rap. Bon, tande, ou pale de la bicharisation du rap, men sa se yon bon tit pou pwochen albòm rap mwen an. Men bon bagay m pa konprann. Lè Tonton Bicha te rantre nan piblisite Kalib, il était libre et il l'est toujours paske l ap fè hit, hein. M pa t wè François Latour te fache lè m te antre nan piblisite. Lè m te antre nan rap la, m pa t wè papa rap yo tankou Barikad ansanm ak Rockfam te fache. Lè m te antre nan reggae a, m te fè tout dega, m pa t wè Bob Marley te fache. Men, Kalib, poukisa w fache? Paske m fè yon ti hit an griyen dan. Hein, Kalib, hein, ka, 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 Kalib, ka, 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 Kalib, ka, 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 Kalib. That's my man, Kalib. Men ki kalib? AK-47? Hein? Kalib, lè w fache paske yon nèg vin bat ou nan domèn ou, ki se domèn rap la, ou pa bezwen jennen, ou pa bezwen wont. Mais Calibre, 20 fois sur le métier, remettez votre ouvrage. Eh, mwen avyon vin chache Kalib. Non, non, il est toujours utile dans le rap. Yo soti pou yo mete w deyò nan rap la, wi. Kalib, lè w pran kou, se pou al travay. Pou yo tande w, jan m wè yo tande Wendyy, jan yo tande ou di Roodboy, jan yo tande Baky, jan yo tande Izolan, de nèg k ap fè dega. Se pa nan pale bagay, pale ti franse, fè sesi, fè sela, franse. Donk, tout moun pale franse, men poukisa yon nèg oblije gaspiye franse? Se pa pandan w ap fè bri y ap wè w, se lè w travay, lè w fè hit. Gade yon hit konsa Manno Beat fè, yon beat $1 million. Wè, Bicha pran l epi l frape avè l. Lè Bicha te fè tout dega nan sinema a, m pa t wè Johnny Depp te fache. Okontrè, se si ke l te kontan paske l wè ke gon nèg ki nimewo 1 nan zafè sinema an Ayiti. Men fò w kontan, sa s'appelle le progrès. Ou konprann? Epi, lè m te fè tout dega m te fè a nan teyat, m pa t wè Papa Pyè avèk Langichat te fache. Epi, la, passer des choses en dérision, ça fait partie de l'art. Langichat t ap pase avoka yo an derizyon. C'est normal, c'est de l'art. Hein? Louis de Funès, li t ap pase jandam yo an derizyon. C'est de l'art. Tonton Bicha, Papa Pyè, yo pase peyizan yo an derizyon. Mais c'est de l'art. Il y a rien de méchant là-dedans. Mais voyons, voyons, mon frère. Mais qu'est-ce que vous avez bu? Eh, Kalib, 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 Kalib! Atansyon, Kalib! Way, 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 way! Oh no! Sa l bwè! W ap fè bè w, w ap fè kòb ou, pa vin kaka nan kwi moun. Mete yon chèn tenten nan fucking kou nou. Men chèn ou di ki tenten yo. Pèp ayisyen, depi yon bagay gen rapò avèk Ayiti, Kalib di se tenten l ye. Men ni, par manque d'éducation, On finit par se faire avoir. Hein, par privation d'éducation. Calibre. Pa gen bibliothèque pou l al li. Normalement, puisque le rap haïtien a un père, et j'avais pas demandé autorisation d'y pénétrer, donc voilà pourquoi est-ce que m ap retire kò m nan rap la, tout fanatik yo, e paske rap la, donk, Kalib fache. Il est fâché. Fache. Kalib fache, ou konnen m fè ti mizik la, m pa di mo sal, tankou Kalib abitye di. Anndan fanm lwen, pwofon tankou oseyan. M pa denigre lafanm. Men Kalib pa kontan paske li ta vle rap la rete nan nivo deplorab ke l ye a. Kalib, c'est tout pour aujourd'hui. E pwochen albòm lan, jan m di w la, m ap fè li, m ap rele l La bicharisation du rap. Wè, gade yon ide w met nan tèt mwen. Merci Kalib pour le titre de mon album. Hein? Je vous tiens à cœur. I love you, man. Kalib. Kounye a plis moun ap pral konnen, wi, mezanmi. Men m leve, m pa ka leve. Kalib, m ap pral fè w fè hit, tande. Gade tenten dat. Anpi pa di mo sal, gen timoun k ap tande w. Si w vle yo tande w. Gade w entelektyèl la. Men menm jan nou pap dakò pou nenpòt moun annik parèt li pran konpa li di nenpòt bagay sou li, li fè nenpòt bagay avè l la. Kalib, mwen menm se pa sèlman rap la m te vin monte, m fè sa pou konpa a tou. Gade sa.